Komisè Eno! Komisè Eno! Okipe, n ap fè pèkizisyon. Beni, sa se komisè la. Sa se komisè la, mezanmi entènot. Pèkizisyon, n ap pale aprè, sa pase kote. Ok, padon mesye. Voilà, komisè a, li p ap ka pale avèk laprès, men l ap pale avèk laprès aprè. Se konsa sa ye. Kijan nou ye? Ou sou refleksyon. Kòm abitid, se toujou menm mwen menm ki ap prezante show sa. Non pa m se Pierre Ailé. Jodi a, nou pral pale w de krim k ap fèt nan Wanament. Krim nan rive jis byen lwen. Avan nou pale w de sa k pase a la, n ap tounen apre poz la. Refleksyon. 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 Refleksyon, guys. Refleksyon. Refleksyon. Nou pral pale w de krim ki fèt la. Krim nan se Mèt Ati Remy. Mèt Ati Remy se sekretè ki nan bawo de Fò Libète. Mèt Ati se youn nan moun ki t ap goumen anpil, ki t ap ede travay la fèt la, travay lajistis la fèt. Men krim sa k fèt la, fò m di w, se pa premye moun k ap mouri sou menm sa k repete a la. Men avan mèt Ati Remy, avan l mouri, li te kite yon voice. Men voice sa di, li di men kiyès, si l mouri, men kiyès ki touye l. Moun yo touye l, poutèt kisa? Pou yon pwosè de tè. Yon tè l ap konbat pou li, men tè a gèlè ta sanble tè malere oubyen tè malerèz, m pa konn tè kiyès li ye, men gèlè moun yo sanse pou yo pèdi pwosè a. Fò m di w, gen yon avoka ki mouri ki pran 10, 19 bal deja pou menm dosye sa. Gen kay fanmi mèt pwosè a, mèt tè a, yo parèt lakay li, yo touye tout bèt ki genyen yo nèt. Mezanmi krim nan, an nou sispann. An nou sispann avèk krim nan. M ap tounen talè. Bon m fè n tande kèk avoka k t ap pale konsa nan mikwo nou. Tribinal depè Wanament lan, nou gen yon konfrè nou, se mèt Atis Remy, sekretè batonye avoka Fò Libète ki viktim, ka rive pèdi vi. Men oparavan, nou te genyen mèt Wilson ki resevwa 19 katouch lakay li ozanviwon bò 9, 10 è yo. Tout mouvman sa yo a se bòlè sa yo fè l. Nan ki zòn li jwenn 19 katouch la? 19 katouch la, misye rete bò rivyè Kanari la, bò yon dlo la, dèyè do Zenith la la. Jiska mentnan misye sou kabann lopital. Misye pran 19 katouch, mèt Wilson, mèt Wilson Noël antank avoka, plis pitit mouche pran katouch. Nou menm nou depoze plent nan kabinè denstriksyon. Jiska mentnan, anyen pa janm fèt. Men yè swa, sekretè batonye a, mèt Atis Remy, mouri. E misye voye yon voice k ap sikile sou rezo sosyo. Men ki moun, si l mouri, men ki moun pou endekse. Kisa voice la di? Kisa voice la di? Kisa voice la di? Bon, m pral ba w voice la. Ban nou rezime voice la. Sa ki esansyèl yo. An rezime, vòz la se yon vòz ki sou tout rezo a. Tout moun ka tande l. Men nou menm kòm kontni, sa nou pwan ki esansyèl andedan vòz la, se difè ke avan viktim nan mouri, li fè denonsyasyon an. Li di, si i mouri, men ki moun ki tiye l, men ki moun ki menase l. E yo menase l deja lakay li, yo pa te twouve li. Ki moun li te di? E li di se Andy. Li di se Andy avèk Antoine Chòpè. Li di Andy se pitit Antoine Chòpè, se anfas yo li nan yon pwosè tè, ok, e a chak fwa dosye a ap avanse, aktyèlman la dosye a nan kou dapèl, toutotan dosye a ap avanse se toutotan yo menm y ap pèsekite l. Li sibi anpil pèsekisyon de Andy e d'Antoine Chòpè. Donk lè l di l konsa nan vòz la, tout fwa li ta gen tèt fè mal se sou kont moun sa yo. Ebyen si l rive mouri yè swa, ebyen nou ta sipoze wè, ebyen, e avoka popilasyon an ki se komisè di gouvèneman an, mete an wòl tout aksyon piblik jan nou wè la a, men nou pa ta swete ke se Andy y ap sekirize. Nou pa ta swete ke se Andy y ap sekirize, se batiman y ap sekirize, se travay la y ap fè. Nou menm, nou rete solidè. Nou menm se fonde de pouvwa nou ye, se yon manm nan kòporasyon Kòfpo nan tribinal de pè Wanament la. E si w ale nan tribinal de pè Wanament la, w ap wè nou gentan fèmen l. Nou fèmen l pou nou rete solidè avèk konfrè nou Mèt Atis Remi, se ene pa nou. Lè nou gen yon dosye nan men nou, se kote l n ale, n al dèyè konsiltasyon kòm pi gran. Ebyen, si l mouri jounen jodi an, fòk nou jwenn yon lòt moun pou n ale kote l pou nou jwenn konsiltasyon yo. Nou pa ta swete sa kontinye ap fèt jan l ap fèt la. Lè nou gade sèlman nan mwa ki sot pase la yo, plis pase 4 oubyen 5 ka de katouch ap repete nan lopital yo. Nou te pase, nou te fè yon ti ankèt kòm jounalis tou. Donk de se fèt, nou wè ensekirite a, li jeneralize e l ap. Ok, nou tande. Bagay yo pa rete konsa. Jij depè, lapolis, yo tout debake, yo al nan biznis moun ke Mèt Arthur Remy te site non l. La nou pral wè entèvansyon lapolis, lapolis debake, yo arete plizyè moun. La pou kounya nou nan komisarya, n ap tann pou n wè si n te ka jwenn kèk pawòl anba bouch viktim yo. Men, nou te kwaze avèk komisè a tou, komisè a di li sou travay, l ap pale a laprès men se poko kounya. Pa bliye, ban m kite nou wè l, kijan sa te ye. Fini depi apati de jodi a, apati de mèt aprè. Pase dèyè, dèyè. Nou kontinye ap filme avèk nou sou Kanal 2. Nou kontinye ap filme avèk nou. Bon boy sa, bon boy, bon boy. Men boy sa. Men boy sa. Jwe l, jwe l, jwe l pou nou, jwe l pou nou. Men l ap jwe, l ap jwe, l ap jwe la, l ap jwe la. L ap jwe la. L ap jwe la. Non, nou pa ka tande l, nou pa ka tande l. Talè, talè, nou pa ka tande l, talè. Kabou atò! Kabou atò! Si nou pa pale, n ap mouri tou. N ap mouri tou. E pou nou pale, nou pa pale. Nou pale, nou pale. Nou bouke! Nou bouke! Nou bouke! Ok, tankou jan n ap gade la, nou wè se yon operasyon tankou yè swa gen yon krim ki fèt nan lakou Wanament tout. Komisè, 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 kòman sa ye? Kòman sa ye, komisè? Komisè Reno. Vwala, komisè, komisè gouvèneman. Konnen si komisè ap di, ap di, ap di, avèk laprès. Komisè, komisè. Komisè k ap travay la, fò deside pale. Komisè ap mete pou li arete moun. Vwala, se konsa, se konsa sitiyasyon an ye la. Jan ke ou ap gade a la, nou anfas Anti Plaza, ki se yon imèb. Donk, non atis lan ta akize nan asasina atis Remy, se sekretè bawo Fò Libète. Donk, misye ki asasine an bò isit, e gen moun ki ta menase. Jan gouvènman jounen yè bò 9 è nan aprèmidi, e asasinen avèk bal, e jodi a la, lapolis nou wè se lajistis ak lapolis ki mobilize, e se sèl kò nou wè la yo fè se lapolis lan ki fè arestasyon. Komisè Reno! Komisè Reno! Okipe nan pèkizisyon. Lenny, sa se komisè la. Sa se komisè la, zanmi entènot. Pèkizisyon, ta pa la pou bay, se pa se kote. Ok, padon mesye. Voilà, e nou tande komisè a, li pale avèk li pap ka pale avèk laprès, men l ap pale avèk laprès aprè. Se konsa sa ye. Li kontinye ap fè travay li, men sof ke nou pa Ok, nou wè kijan sa te ye. Sa vle di krim nan ap kontinye toupatou nan peyi a. Fò nou sispann avèk krim nan. Fòk sa sispann. Si nou di n ap fè peyi, premye sa pou n fè, se krim nan pou nou elimine. E zak banditis la elimine. Se nèg a zam yo pou nou bat pou nou pran zam yo nan men yo. Si n ap mete yo yon kote, nou mete yo yon kote. Fò nou sispann avèk krim nan. Pa bliye, non pa m se Pierre Ailé, ou sou Refleksyon. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Mèsi.